Radio Télé Pam envite w nan randevou ak lapawòl. Nou gen zanno nou ka òfèv, blan pa pran nou oserye. Randevou ak lapawòl, fòk pawòl yo pale. Atis, vin pale pawòl pa w. Ekonomis, vin pale pawòl pa w. Travayè sosyal, vin pale pawòl pa w. Avoka, vin pale pawòl pa w. Nan randevou ak lapawòl sou Radio Télé Pam, tout moun gen pawòl pou yo pale. E y ap pale pawòl ki dwe pale jan yo dwe pale l nan Randevou ak lapawòl. Tanpri, telechaje aplikasyon Télé Pam TV a, se dwa w pou gen randevou ak lapawòl. Kite pawòl la pale. Medam e mesye, gwo salitasyon pou nou tout, byenveni nan emisyon pa w la ki se Randevou ak lapawòl. Non pa m se Saintilus Saintilme, se toujou yon plezi chak fwa m gen chans pou m pote emisyon sa pou ou. Nan emisyon sa, se Kenskòf ki kontinye ap fè aktyalite a. Nou raple nou nan lanwit dimanch 23 pou louvri lendi 24 out 2026 la, yon ènyèm masak fèt sou popilasyon ayisyèn nan, nan Kenskòf, plis ke 40 moun pèdi lavi yo, yon pakèt pòte disparu, e jiskaprezan okenn reyaksyon de la part du gouvernement, de la police nationale, de l'armée d'Haïti, FRG, mèsenè, tout sa. Se sa yo nou pral wè, genyen anpil reyaksyon, Lèzetazini e le Canada via anbasad yo voye senpati, kòm toujou. Genyen minis jistis la ki konvoke kòmandan an chèf lapolis la, Vladimir Sans Raison, ki konvoke tou egalman chèf FRG a, ki konvoke tou kòmandan an chèf lame a. Donk rankont sa te fèt, bon, pou diskite estrateji, men kòm nou konnen se Ayiti, tout voum se do, tout sa k pase l pase. Gouvènman an toujou rete an mòd fonksyònman, kòmandan an chèf lapolis la toujou ap fonksyone, padon. Kidonk, nou pral wè sa yo avèk anpil lòt pwen. Menm si gen masak, Konsèy Elektoral Pwovizwa a li menm l ap avanse vè eleksyon. N ap tounen pou devlope tit sa yo. Mèsi telespektatè pou fidelite w avèk Tele Pam, chèn 18.10 la. Se toujou, mwen konnen ke w renmen televizyon sa anpil. Donk se televizyon kominote a e nan Tele Pam se pawòl pèp la. Mèsi pou fidelite w avèk emisyon sa egalman ki se Randevou ak lapawòl. Nan aktyalite a se, m ka di menm bagay yo. Donk se Kenskòf k ap fè aktyalite a, paske nou konnen nan lanwit dimanch 23 out pou louvri lendi 24 la, bandi Kenskòf yo, alò bandi Viv Ansanm yo ki nan zòn Kenskòf, ki gen kòmandan yo ki se Didi, nèg yo fon masak ankò, alò se ènyèm masak, se pa premye masak ki fèt sou do popilasyon an, yo fè masak tout kote, men pa janm gen reyaksyon, jiskaprezan gouvènman an poko reyaji, lapolis la poko reyaji, lame a poko reyaji, pèsòn. Genyen anbasad Kanada, anbasad Lèzetazini egalman ki voye senpati bay popilasyon an, ki deplore sa k pase a, kòm toujou, paske nou se yon peyi, se fonksyònman ponpye ke n genyen, nou pa fè prevansyon pou evite dife, men lè dife pran, nou vin vide voye dlo. Kidonk nou gen yon peyi, nou pa fè prevansyon, nou pa planifye pou evite masak fèt sou popilasyon an. Dayè nou kite popilasyon an pou kont li. Popilasyon an pou kont li ansanm avèk bandi yo. Dayè gen de zòn popilasyon an oblije kowopere avèk gang yo. Donk yon zòn tankou Kwadèboukè, yon zòn tankou Kafou. Paske Leta pa prezan, pa gen Leta nan peyi a. Jodi a, fò n ta kòmanse, alò se pa jodi a pou n kòmanse kesyone prezans Leta a. Non, men jan de aksyon k ap pase la yo a, fò n ta kòmanse mete de pwen dentèwogasyon. Moun ki di yo se dirijan yo, ki wòl ke yo genyen? E m pral fè yon ti bak, se pa premyè fwa gen jan de mouvman sa yo nan peyi a. E jodi a m pral akize kèk moun ki mennen nou kote nou ye jodi a. Nou sonje, si nou raple nou, le 12 mas 2021, kote prezidan Jovenel potko asasinen. Li te prezidan. Te gen Vilaj de Dye, ki gen nèg 5 segonn yo, nèg Izo yo, ki yo menm te asasine 5 polisye nan yon inite trè espesyal pou lapolis la. Se SWAT yo. Yo te asasine 5 polisye SWAT le 12 mas 2021, e lè sa a pa t gen okenn reyaksyon. Nan peryòd sa a, pa te gen reyaksyon de la pa de gouvèneman an, pa t gen reyaksyon de la pa de lapolis la ki te genyen nan tèt li Léon Charles, yonn nan premye akize ki mennen nou kote nou ye jodi a. Si le 12 mas 2021, medam, mesye, lapolis nasyonal te bay yon repons miskle Vilaj de Dye lè yo te fin asasine polisye yo, menm pou t al pran kadav polisye sa yo pou sove lonè. Nou mèt fè m fwa peyi a pa t ap rive nan sa l ye jodi a. Pa egzanp, ou kapab wè ou gon ti bouton ki leve nan kò w, l ap grate w, w ap grate l, tèt li kase. Ti bouton ap grandi, ou pa janm bay on kloramèks, paske Ayisyen konn sa m ap di a. Ou pa janm bay ti bouton sa k ap fè ti maleng sa yon remèd pou geri l definitivman. Finalman, l ap vin yon malopye, l ap vin yon gwo java, lè sa w ap pèdi kontwòl li, menm pye w ka pèdi. Kisa n vle di? Si le 12 mas 2021, lò nèg Viv Ansanm yo, alò lè sa yo potko Viv Ansanm, nèg 5 segonn yo, te asasine polisye yo, si te gen yon reyaksyon, bon, menm si pa t gen lòd, paske anpil moun te di ke polis la pa reyaji, se paske yo pa t gen lòd pou reyaji. Men si polisye ki nan inite yo, ki nan SWAT, ki nan KATIM, ki nan CIMO, si mesye sa yo, mesye dam sa yo, te reyaji nan peryòd la, te bay yon repons pwopòsyonèl a sa k te pase Vilaj de Dye a, Bondye tande m, peyi a pa t ap twouve l nan labou ke l ye jodi a. Peyi a pa t ap gen osi gran kantite gang ke w wè l gen jodi a, kantite zòn ki Leta pèdi kontwòl yo jodi a. Lè sa a te gen Léon Charles ki te kòmandan an chèf lapolis nasyonal. Te gen Claude Joseph, Claude Dédé, ki te premye minis alepòk. Te gen Jovenel Moïse ki te prezidan. Claude Joseph, premye minis lan, nou tout konnen li se chèf CSPN nan. Se prezidan CSPN. Conseil Supérieur Police Nationale. C'est le premier des policiers. Kidonk, pa t gen lòd, pa t genyen yon repons a nèg Vilaj de Dye yo. 5 nèg yo te mouri, menm kadav polisye sa yo, lapolis nasyonal pa t ka al pran. E depi lè sa a, polis la ajenou. Tout kantite polisye ki vin mouri aprè, se Léon Charles, Claude Joseph ak Jovenel Moïse ki koz. Avèk responsab BINUH an. N ap pale de Biwo Nasyonzini Entegre, m pa konnen kòman li ye a. Lè sa, se te Madanm Lalime ki te nan peyi a. Se kominote entènasyonal la ki se Nasyonzini ki te responsab, ki te gen BINUH nan peyi a. E se menm fi sa a, Madam Lalime, ki te federe gang yo ki fè yo te vin Jenèf. Èske n sonje te gen yon peryòd lè sa Barbecue potko gang? Li te yon polisye revoke. Li te fè de deklarasyon, te di, kote ti bagay Vilaj de Dye ke lapolis pa ka rezoud la? E l te mande si Leta ba l garanti, yo bay 2 blende, yo bay 20 polisye, l ap antre Vilaj de Dye, l ap rezoud pwoblèm nan. Nou jwe, nou jwe, nou jwe, nou karese, nou karese, jiskaske li vin jodi a chèf Viv Ansanm. Donk se konsekans enkonpetans nou ki mennen peyi a kote li jodi a. Masak te fèt sou polis nasyonal. Pa menm polis ajan polis krèm yo non. Sou yon inite trè espesyal nan lapolis la. SWAT. Tout moun Google SWAT nan tout peyi, w ap wè ki misyon SWAT genyen. Pran telefòn nou Google SWAT. Donk yon inite ki te trè espesyal nan lapolis la, de twa ti gang nan Vilaj de Dye rive touye 5 nan yo, lapolis pa t ka reyaji. E depi lò nou te ajenou, e jodi a nou pa ajenou non, nou atè plat, nou kouche nèt. E m ap mande m pandan n kouche a si n pa rantre nou kòmanse fè fon nan tè a. Si te gen repons lè sa a, te gen yon repons pwopòsyonèl, peyi a pa t ap rive nan kafou ke li jodi a. Aprè sa, gen plizyè lòt masak ki fèt. Gen sa k fèt nan Latibonit, gen sa k fèt tout kote, lapolis la pa janm ka reyaji. E jodi a, le pire, non sèlman nou gen PNH la, ki gen swadizan yon kòmandan an chèf ki rele Vladimir Jonas Paraison, yon enkonpetan. Wè, yon enkonpetan, tout moun klè a Vladimir pa ka direktè jeneral lapolis. Byen antandi, nenpòt nèg ou te mete ki te nan tèt polis la la, sa k ap pase la t ap toujou pase. Paske sa k ap pase la nan peyi a, se pa yon bagay senp konsa konsa l ye. Kesyon bandi ki gen kontwòl tèritwa a, li gen yon pakèt yon pakèt bagay ki Kòmsi tankou w te ka di ti seriz akote gato a. Pa bliye ke bandi yo ki kontwole anpil kote nan peyi a, li fè bè anpil moun. Sa se klè. Gen nèg ki o pouvwa jodi a, se paske gen bandi nan peyi a ki fè yo la. Si pa t gen bandi, yo pa t ap ka nan pouvwa. Sa se klè. Gen nèg k ap fè milyon nan espas la, se paske gen bandi nan peyi a. La m ap pale de sektè prive, m ap pale de òm politik, gen nèg ki rete lidè vivan. Se paske genyen sa w wè k ap pase nan peyi a. Sa k ap pase nan peyi a pa piti. Medam, mesye, m vle nou konprann sa. Kesyon gang ou wè nan peyi Dayiti, se pa yon bagay k ap rezoud demen maten. Ann pran egzanp nan semèn nan ki sot pase la. Gade kantite zam Bawon Plèn nan prezante peyi a. Kidonk zam li te genyen nan kwen ki wouye, kounye a l mete yo atè e l di li pral ba yo lwil, li pral netwaye yo. Netwaye yo pou fè kisa? Zam mwen t ap gade la yo a, yo pa ka peche ti zwazo, yo pa ka peche bèt nan bwa. Donk zam yo pral netwaye, yo pral grese yo pou vin met katouch sou popilasyon an. Men malgre tou, popilasyon an oblije rakomode yo avèk gang yo. Sa di nan espas kote Lanmò 100 Jou ye a, Kwadèboukè, Tomazo, gen moun k ap viv nan espas la. Malgre ou ka konsidere moun sa yo tankou de mò anbilan, kidonk se de moun yon blag yo ka fè nan zòn nan, yo mouri. Paske gang yo gen kontwòl espas la nèt, pa gen Leta nan espas la. Dayè, si n gade de videyo k ap soti, gang yo menm gen pri, yo fè prizon yo. Yo fè prizon yo, sa vle di yo fè jijman moun, yo arete moun mete nan prizon, si yo pa touye w, si w gen chans, yo ka fon ti lage w. Si w gen chans. Tankou dènyèman m t ap gade yon videyo, kote Bawon Plèn nan t ap montre 3 fanm ke li t arete, li ta pral touye yo. Se moun sou rezo sosyal yo, menm lè mwen m kont kominikasyon, entèraksyon antre moun, bon, se tout kote, moun dyaspora, moun ki tout kote avèk gang yo. Paske gang yo tèlman alèz, e m toujou di l se sèlman Ayiti gang alèz konsa. Alò se pa Ayiti sèlman ki gen gang. Gen gang tout kote, gen gang anpil kote, nan peyi kote n ap viv la gen gang tou. Men, gang yo pa osi alèz. Alò, gang nan ka toujou fon kou yon lè. Li ka aranje l, li fon kou, men gang yo pa alèz tankou yo alèz ann Ayiti a. Gang nan sou telefòn, san pwoblèm, gang nan sou WhatsApp, gang nan sou TikTok, gang nan ap fè live san pwoblèm, gang nan sou Facebook. Gang yo gen mwayen de kominikasyon ke menm Leta pa gen. W ap wè live yo ap fèt, gen 10, 20, 30 mil moun flat. W ap wè gen entèraksyon antre yo, moun ap rele, lapriyè nan pye yo, sou priye yo. Men fò moun yo pa bliye ke gang nan pa gen eta dam li menm. Paske yonn nan verite ke nou bezwen konnen, e ki klè, gen nivo yon moun rive, li pa gen kè ankò. Gon nivo moun nan rive, li pa gen eta dam ankò. Kèlkeswa jan ou kowopere avè l, lè pou l mòde w, l ap mòde w. Donk, lè nèg yo bezwen fè santi yo, fè tande yo, e m pral di yon bagay la, m ta swete nou swiv sa m ap di a e pran nòt. Ou wè aprè masak ki fin fèt Kenskòf la la, gen lòt masak ki pral fèt nan peyi a toujou. Paske gon mesaj ke gang yo voye la a. Nou tande reyaksyon Lanmò 100 jou. Kote l di w Didi pa fè anyen la a. Se kòmsi moun yo k mouri a se chyen ke yo ye. Yo pa menm nenpòt chyen. Nou ka di chyen Ayiti. Men si chyen nan peyi etranje, yon chyen gen valè. Sa di moun sa yo pa menm konsidere kòm yon chyen. Li deklare ke Didi pa fè anyen. Kidonk sa ki dèyè, se yon mesaj. Se yon mesaj, fò nou aprann dekòtike mesaj yo. Kidonk sa k pase la ou ka di se tokèt la sa, chay la dèyè, paske nan moman nèg yo ap pale de negosyasyon yo vle fè lapè ak Leta. Yonn nan mwayen yo kapab itilize pou yo montre fòs yo, se sou pi fèb yo. Kan yon moun itilize fòs ou sou moun ki pi fèb yo, la ou pa fò ankò, ou vin fèb anpil. E gon pawòl li di nan deklarasyon sa a. Se kote Leta ye fò yo reyaji. Men Leta pa nan pèp la, mesye. Mesye dam. Si nou bezwen reyaji kont Leta, mwen m pa wè poukisa nou pa ale nan vila dakèy la, nou pa ale nan kote primati a ye a, m pa konnen kote li ye kounye a. Kote premye minis lan CG a. Èske w konprann? Nou pa prale kote premye minis lan CG a, nou pa prale kote gouvènman CG, kote minis yo ap pase, nou pa menm fè zòn sa yo, kounye a n ap asasinen ti pèp la k pa gen anyen, k ap soufri pou tèt pa l. Ò nou menm, nou soti nan pèp la tou, yo itilize nou pou nou asasinen tout malere malerèz nan peyi a. Se vre, nou k ap chache negosyasyon avèk bòs nou, avèk patwon nou. Paske jodi a se yon verite ke l ye, se sektè prive a ki o pouvwa. Se yo tou ki patwon gang yo. Se yon verite ke l ye. Paske ti mesye ki nan gang yo, se viktim sosyete a yo ye tou. Pa paske m ap pran defans yo non. Men yo se de viktim sosyete a. Mwen grenn pwoblèm m gen avè yo, se lè nèg yo deside reyaji, yo reyaji sou mas pèv pòv yo, sou mas pèp la k pa ka menm defann tèt li. Si kwi nou boukante avèk patwon nou mesye, si nou gon bagay nou bezwen rezoud avèk bòs nou, avèk moun ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye la, ke nou gade yo nan je mesye. Paske popilasyon an li menm, jodi a, li aksepte ke se bandi yo ki fòs la. Li aksepte kowopere ak bandi yo. Li aksepte viv avè nou, mesye. Men si popilasyon aksepte viv avè nou, kidonk yo rekonèt se nou k fòs la. Yo rekonèt nou pa konn fè rimè. Yo rekonèt pa gen moun ki anfas nou, pa gen moun ki ka mete nou ajnou. Paske Leta se kon yon granparan, pèp la se pitit, se tankou pitit Leta. Leta pa ka mete pitit li ajnou. Lè w gon pitit ou pèdi dwa sou li, pitit la ka fè sa l vle, l soti lè l vle, l rantre lè l vle. Èske n konprann? Donk men kounye a, sa pou mesye gang Viv Ansanm yo konnen e konprann, mas pèp lan, moun ki nan klas defavorize a, moun k ap soufri menm jan avè nou an, mesye, yo menm yo pa ka defann tèt yo. Yo oblije kowopere avè nou. Yo oblije paske yo pa gen chwa. Kantite moun k ap viv Kafou yo. Yo oblije koube sou lòd Krisla. Kantite moun k ap viv Kwadèboukè, Tomazo, yo oblije koube sou lòd Lanmò 100 Jou. Vilaj de Dye menm jan, Gran Ravin menm jan, nan Latibonit, Lestè, kote nèg sa yo ye, menm jan. Popilasyon an pa gen chwa. Dayè, yo viktim ènyèm fwa, ment fwa yo viktim. Yo viktim kadejak. Yo viktim eksplwatasyon ekonomik, pwospeyaj. Kidonk zam pou n achte minisyon pou n kontinye renouvle stòk nou, popilasyon kontribye avè nou endirèkteman. Paske si te gen yon kous machin pou ki te konn peye 50 dola ayisyen pa egzanp, jodi a l prèske de, li pase 200 dola. Kidonk malere malerèz k ap goumen chak jou pou yo viv la, yo finanse gang yo endirèkteman. Yo achte zam pou nou, mesye. Yo bay manje nan baz nou, mesye. Yo peye sòlda yo egalman. Nan lajan k ap pran nan pòs peyaj yo. Kidonk, yo aksepte sou dominasyon nou. Paske pa gen Leta. Lekòl pral ouvri la a, w ap wè gon pakèt k ap tann oubyen k ap voye demann bay chèf gang yo. Kidonk yo dakò se nou k fòs la. Men si yo dakò se nou k fòs la, mesye, poukisa n ap fè masak sou yo? Nou bezwen ba Leta yon repons, paske pa gen Leta, tout moun dakò sou sa. Kèlkeswa Ayisyen li a, ipokrit ou pa, pa gen Leta. Pa gen ni lapolis, ni lame, pa gen ni premye minis, ni gouvènman, ni FRG, ni mèsenè, bagay sa yo, pa gen yo. Mesye, si nou vle fè yon revandikasyon pase, why nou pa al devan primati a, kote premye minis lan ye a? Why nou pa veye lè y ap soti lakay yo, lè y ap flannen nan lari, menm lè yo gen blende? Fè yon reyaksyon. Moun ki konn vin pale avè nou lannwit yo, mesye, kenbe de twa nan yo, olye se pèp la nou kenbe. Kenbe de twa nan yo, anrejistre yo, montre peyi a men kisa y ap fè, y ap pale avè nou lannwit, y ap bwè chanpay avè nou nan nwit, epi lajounen yo di yo pa nan rapò ak gang. Y ap fòse nou pou nou touye popilasyon an. Pandan yo menm y ap rejwi, paske chak fwa gon masak nan peyi a, kesyon sekirite Ayiti a vin nan diskisyon yo, menm lè p ap gen anyen k ap vini. Men semèn sa y ap pale de ensekirite, depi gen ensekirite, nèg ap ka kontinye rete nan pouvwa. Se sa l ye. Depi sitiyasyon ensekirite a difisil nan peyi a, si pa gen sekirite nan peyi a chak fwa gon reyaksyon, gon bagay k ap fèt, nèg yo ap kontinye rete nan pouvwa. Se sa k fè p ap janm gen sekirite nan peyi Dayiti. Paske sekirite a, si sekirite a egziste, gen nèg ki p ap egziste, gen nèg ki p ap rich. Gen nèg ki p ap ka fè lajan, gen nèg ki p ap ka chèf non pli. Kesyon ensekirite a, s on zam li ye pou nèg kontinye kenbe pouvwa, s on zam li ye pou nèg kontinye fè lajan. E la a gon pwoblèm de moralite, kidonk peyi Dayiti a vin atè plat nèt. Paske pa gen moralite nan kenn enstitisyon, pa gen moralite nan politik, pa gen moralite kòm dirijan, pa gen dirijan ki gen karaktè, ki gen vizaj. Si nèg la nan pòs, menm lè l konnen l enkonpetan, menm lè l konnen l se yon krab, li pa ka bay rezilta, men stil rete l ap jwi privilèj. Sa rele sanwont. Lè yon nèg chèf polis nan peyi Dayiti ki gen misyon pwoteje e sèvi, menm polisye ki nan enstitisyon w ap dirije a ou pa ka sekirize. Yo mouri tankou poul. Bandi asasinen yo lè yo vle. Pa janm gen repons. Men poukisa w rete w ap jwi privilèj? Mwen m panse lè te gen chanjman pou Vladimir Paraison te vin nan tèt polis la, alò moun ki te mete l la m panse yo pa t ap mete l pou rezilta kòm m toujou di. Yo mete l pou l kontinye foure peyi a nan atè plat. Pou yo kontinye rete o pouvwa. Yo te mete Vladimir Sans Raison paske tout moun te dakò misye pa ka direktè jeneral lapolis. Misye se yon nèg ki pa gen konpetans. Misye se yon nèg ki ka nan lari a. Se yon lojik li ye. Donk nèg la chita l ap jwi. L ap jwi privilèj, machin blende, lajan ap fèt. Epi popilasyon an ap mouri chak jou anba men bandi. Alix Didier Fils-Aimé se yon enkonpetan, se yon enkapab, se yon nil. Se yon nil ki premye minis nan peyi a depi oktòb 2024, depi 7 fevriye la, misye sèl wa nan peyi a, misye pa kapab, li pa kapab, poukisa mesye a pa ka kite sa? Pur et senpleman paske nou se Ayisyen. Paske Ayisyen, alò, èske m ka di tout Ayisyen? Paske te gon lè, gon Ayisyen ki te fè yon ak ki te akseptab. An 97, te gen Ronismat, ki mouri dayè, ki te premye minis sou René Préval. Te gon pwoblèm ant pati politik OPL la ak Préval. Premye minis sa a te demisyone. Paske an Ayiti, nou pa gen kilti demisyon. Mwen sonje, lè te gen crash kote Kobe Bryant te mouri nan yon crash elikoptè. Chèf polis nan zòn kote crash la te fèt la, aprè konsta, misye te demisyone. Men w ta mande ki rapò ki genyen avèk yon aksidan k fèt? Yon aksidan k fèt, ki rapò ki genyen avèk yon chèf polis nan blòk la? Men lamoralite pa t ka kenbe misye pou la, au nom de la moralité, li te oblije kite pòs li. M toujou ap repete bagay sa a. M toujou ap repete tou lè Donald Trump te nan kanpay. Te genyen yon jèn ki te tire sou li, malgre ke sèvis sekrè te jwenn li, yo te tiye l tou, Men te gon dam, pa sonje non l, ki te responsab sèvis sekrè alepòk, ki te direktris sèvis sekrè ameriken, li te bay demisyon l otomatik. M ap mande m bagay la pase dimanch pou ouvè lendi. Jodi jedi. Why ke Vladimir Paraison rete nan tèt polis la toujou pou fè kisa? Paske menm yon repons lapolis la pa ka bay. Why jodi a n ap pale de kòmandan an chèf lame Mario Andresol rete kòm minis de la defans pou fè kisa? Alix Didier Fils-Aimé rete kòm premye minis malgre tout masak k ap fèt nan peyi a pandan l premye minis. Pélissier rete minis jistis. Mwen tande li konvoke kòmandan chèf lapolis, kòmandan chèf lame, li konvoke kòmandan chèf FAG pou fè kisa? Paske jodi a se repons peyi a bezwen, mesye dam. Peyi an bezwen repons. Si w pa kapab, bat bounda w ale, mesye. Paske moun pa kab konstate moun ap mouri tankou, tankou, mwen pa menm di tankou bèt, paske se pa, yo pa touye bèt konsa nan peyi, nan lòt peyi, kote moun ap viv. Lavi moun pa koute anyen, pa koute pèsòn anyen. Mesye, si lavi, lavi pa koute, lavi an Ayiti pa koute kenn moun anyen, moun ap mouri tankou dlo, sa pa di kenn nèg anyen. Malgre moun ap mouri, nèg yo kontinye ap bwè chanpay, nèg yo kontinye ap bwè gwo diven sou do peyi sa a. Mesye dam, nou mechan. Nou mechan anpil. Nou kite mechan dèyè. Malgre moun ap mouri nan peyi a san rete. Ou kontinye ap monte palto w, ou se premye minis, ou se minis jistis, ou se minis finans, ou se kòmandan an chèf lapolis, ou se enspektè jeneral lapolis. Mesye nou raz anpil. Si nou pa kapab, tout moun konstate nou pa kapab. Lè yon moun pa kapab, se ou tire lareverans. Peyi a konnen nou pa kapab. Entènasyonal la k ap kopere avè nou, yo konnen nou pa kapab, e se paske nou pa kapab menm ki fè entènasyonal la ap tolere nou la. Si nou te ka bay rezilta, yo pa t ap kenbe nou la. Paske entènasyonal la gon plan pou redwi Ayiti a anyen, redwi Ayiti an sann pa rapò sa nou te fè nan listwa. Nou konnen yo gen èn sa kont nou. Men kounye a m ap mande pèp ayisyen an, èske n ap kite yo fin asasinen nou tout avan pou nou kanpe pou n di moun sa yo nou pa vle yo? Se vre jodi a, ou ka santi m egzajere, paske si m mande pèp la pou yo leve kanpe, paske moun yo fè plizyè kanpe deja, plizyè desè kanpe, rezilta yo toujou kont yo. Yo fatige, m konprann sa. M konprann moun yo fatige. Paske rezilta pa janm vini an favè yo. Kèlkeswa yo te fè 7 fevriye 86, yo te kontinye goumen, yo fè 16 desanm 90, yo te kontinye goumen, yo fè 15 oktòb 94, yo te kontinye goumen, yo fè, yo fè, yo fè. Men rezilta yo toujou kont popilasyon an. Kidonk pèp sa toujou antò. Paske blan an, lentènasyonal, toujou jwenn politisyen kokorat sa yo. Toujou jwenn odasye sa yo. De moun ki toujou trayi peyi yo pou lajan, pou manje. Yo fè tout bagay avè yo tou. Yo tire zòrèy nèg yo anpil pou yo montre moun ke y ap dirije yo chèf. Men an reyalite lè w leve, lè w gade anba nèg yo, anba nèg yo vid. Jodi a m ap mande m, èske on nèg tankou Alix Didier Fils-Aimé, èske on nèg tankou Paraison, èske on nèg ki minis jistis nan peyi sa a, èske on nèg tankou Mario Andresol kòm minis de la defans, èske on nèg ki kòmandan an chèf lame Dayiti, èske Erik Prince, kòm etranje ki gen 65 milyon dola ameriken nan men l pou mèsenè, èske on nèg tankou kòmandan FRG a, aprè mesye n ap koule san pèp la konsa, èske nou fyè lè nou rive lakay nou oubyen nou leve maten, nou fin benyen pou nou di madanm nou, cheri m pral travay? Enspektè jeneral lapolis la. Èske nou di madanm nou mesye, nou leve n al travay? Lè yo peye nou lè mwa a rive, èske nou fyè pou n pran kòb sa pou nou envèsti l nan fòmasyon pitit nou? Èske nou fyè mesye nou te travay, nou pran lajan sa pou nou envèsti l nan fanmiy nou? Men si nou pran kòb sa yo avèk fyète, paske fyète a l depan. Sa depan de jan yo konprann fyète a. Gen moun ki santi yo fyè, se dans le mal. Gen moun ki fyè, se dans la négativité. Gen moun ki santi yo fyè, se lè yo pa bay rezilta. Y ap kontinye pa bay rezilta paske se la yo santi yo bon. Men fyète sa a, mesye dam, li pral antrene plizyè bagay sou nou. Maladi, yon pakèt pichon ki pral leve sou nou. Paske le karma existe. Lè nou pran yon pèp inosan kankou pèp ayisyen, n ap souse san pèp la konsa. N ap detwi yon peyi konsa, moun ki nan sektè prive a. Nou fèmen tout wout nan peyi a pou nou ka lwe elikoptè Repiblik Dominikèn pou nou vin fè lajan. Nou voye lajan bay bandi yo, n achte zam ba ti mesye yo pou yo fèmen peyi a, pou nou achte bato met sou lanmè pou n ap fè trafik, pou nou achte, pou n al lwe elikoptè Repiblik Dominikèn pou n ap fè trafik, pou nou gen liy ayeryèn pou n ap fè trafik byen chè. Lajan sa yo gen pou tounen madichon kont nou. Paske pèp la se yon pèp ki inosan, mesye dam. Pèp ayisyen se inosans li l ap peye. Paske se yon pèp ki obeyisan, se yon pèp ki aksepte dirijan l yo jan yo ye. Zepòl kraze, yo aksepte yo. Vès kwochi, aksepte yo. Yo sòt, pèp la aksepte yo kanmenm. Paske gen nèg nou panse yo gen lespri. Paske lespri a menm, se kisa li ye menm? Lè yon nèg nan pòs, ou gen pou devwa bay rezilta. Depi ou pa ka bay rezilta, ou pa gen plas ou kòm responsab. Se rezilta ou bay la ki senbolize chèf la. Chèf la se pa gwo zam, se pa gwo deplwayman, se pa gwo machin blende ou genyen. Chèf la se pa pale fò. Yon chèf kondane pou l bay rezilta. E depi w pa ka bay rezilta, ou dwe tire lareverans. Paske lè yo mete w nan pòs, menm lè moun ki la yo, se pa pèp la ki mete yo. Gon wa nan peyi a, gon toupwisan nan peyi a, gon apredye nan peyi a. Ki di l se dirijan, si pèp la pa konn anyen de li, dayè pèp la pa menm konnen kote l soti. Alix Didier Fils-Aimé te kandida o Sena nan depatman Lwès. Men lè li te kandida pou pati o pouvwa l pa t pase. Tande byen, Ann Ayiti, depi pati opouvwa ap fè eleksyon, pati a toujou gen majorite tout kote. Menm si yo pa vote yo. Yo kòmandite Konsèy Elektoral Pwovizwa yo, se sa k fè depi 86 nou toujou gen Konsèy Elektoral Pwovizwa. Nou pa janm ka gen yon Konsèy Elektoral pèmanan. Kidonk, prezidan yo, chèf, m ka di gouvènman yo, toujou chèche gen kontwòl aparèy elektoral la, paske nèg la gen yon maladi. Li tèlman konnen li pa ka bay rezilta, l ap prepare aprè li menm. E se nan sa Ayiti toujou pran. Chak moun ki prezidan nan peyi a, ki gen yon responsablite nan peyi a, premye devwa ke l gen nan may li, depi l monte, se pou l prepare reyeleksyon l oubyen prepare aprè li. Nèg lan senatè, nèg lan depite, nèg lan majistra, nèg lan prezidan, kòm prezidan, konstitisyon an di nèg lan pa ka pran 2 manda swivi. Nèg lan ap jwe tout jwèt. Moun k ap pral vin aprè 5 an l lan, fòk se li pou ki mete l. Aprè pou moun nan repase l. Sa m ap di la, Jean Bertrand Aristide fè l, René Préval fè l, Michel Martelly fè l. Ok? Michel Martelly fè l, René Préval fè l, Aristide fè l. Sa di se de moun ki tèlman konnen yo pa ka bay rezilta nan sa peyi a ye a, or, lè y ap vini, yo fè yon pakèt fo pwomès. Yo fè yon pakèt fo pwomès, lè yo rive, yo jis planifye pou yo rich yo menm, epi, men y ap prepare aprè yo kanmenm. Y ap prepare aprè yo. Prezidan an pa ka pran 2 manda swivi, men li prepare yon dofen pou ranplase l aprè 5 an pou rebay pas. E Jovenel mouri paske l t aksèpte rantre nan jwèt la, lè l nan jwèt la, li panse l ka fè yon lòt bagay. La mafya p ap padone w frè m. Aya, mafya p ap padone w. Mafya gon prensip, trayi la, mouri la. Nèg la sou pouvwa, li al chache w kòm yon ti peyizan. Paske l konnen l te ka jwe sou ou, madanm ni a pral jwe sou madanm ou paske yo eklere, ou menm se ti peyizan ou ye. Li mete w kòm prezidan ak yon kondisyon. Ou pral fè 5 an, aprè 5 an w ap repase m mayèt la. Kondisyon ki bat kòk mèt la. Si w konnen w pa t ap ka kenbe l, pa pran l. Depi w pa ka kenbe, lè w gen pwoblèm ak Chango, ou manje lajan Chango, fò w peye l. Si w konnen w pa ka remèt lajan Chango, w pa ka peye l, pa manje lajan Chango. Aprè, bagay vin dous, pou ap di moun ap rele w nan telefòn, pou kesyon ti pas kout ou pa nan ti pas kout. What the hell? Ou pa nan ti pas kout, ou mache ak tout chèz w. Sa fè lè w rive Pòtoprens ou pa chita sou chèz nèg. Tandiske lè w t ap rantre, ou te, non sèlman ou te chita, ou rantre nan chanm ou kouche, yo menm fè w pase mòp pou w di nèg, ti nèg mafya, y ap manje w monchè. Ou wè kounye a tout nèg ki te kont Jovenel yo di se yo ki te touye l. E peyi a pap janm jwenn jistis prezidan Jovenel. Ayiti nan yon sitiyasyon difisil. Moun ap mouri tankou dlo. Nou tande masak fèt. Kenskòf. Rezilta ankèt yo montre ke gen plis ke 40 moun ki mouri, gen yon pakèt ki disparèt. Majistra a vil la menm, li di e 25 moun ki mouri. Poukisa l ap kache chif yo? Poukisa l ap kase, l ap kache chif yo? Poukisa majistra ki la a ap sere chif yo? Fò n poze kesyon. Fò n poze kesyon. Mwen wè yon videyo, m pa konnen si se AI li ye, kote premye minis la ap pale, yo te konnen sa k pral pase a. Kote lajan sèvis entèlijans nan peyi sa a? Donk gon gouvènman oubyen pa genyen? Oubyen sa pa regade m? Kidonk, peyi sa, èske gen gouvènman nan peyi a? Èske gon premye minis nan peyi Dayiti? Èske gon minis jistis? Èske gen minis enteryè? Èske gen direktè jeneral lapolis? Èske genyen kòmandan enspektè jeneral lapolis? M site 5 moun sa yo. 5 moun sa yo konstitiye sa nou rele CSPN, ki se Konsèy Siperyè de la Polis Nasyonal Dayiti. Moun sa yo se yo k responsab sekirite peyi a. CSPN nan genyen premye minis lan, ki se Alix. CSPN nan genyen kòmandan chèf lapolis la ki se pa rezon san rezon. CSPN nan gen minis jistis la ladan l ki se Pélissier. M tande yo di l doktè, m pa konn doktè nan kisa. CSPN nan gen minis enteryè ladan l ki se Paul Antoine Bien-Aimé. CSPN nan gen enspektè jeneral lapolis la ladan l. M pa konn, m pa sonje non l. Enspektè jeneral lapolis la. Kidonk gen 5 moun sa yo, se yo k responsab sekirite nan peyi a. Èske 5 moun sa yo, m vle pale de premye minis lan, m vle pale de minis jistis la, m vle pale de minis enteryè a, m vle pale de direktè jeneral oubyen kòmandan an chèf lapolis la, m vle pale de enspektè jeneral lapolis la. Èske moun sa yo egziste nan yon peyi tankou Ayiti pandan m ap pale la? Èske gon gouvènman nan peyi sa a k ap touche chak moun sa yo, èske yo ap touche lajan pou sèvis ke yo bay? Y ap jwi privilèj. Ou wè tout moun pale la yo a, tout gen machin blende, tout gen kòtèj sekirite, tout genyen tout sa w konnen frè eksetera, bagay sa yo. Bandi yo kontinye ap mete lapolis ajenou. Bandi yo kontinye ap mete leta peyi m ajenou. Men gon pawòl Lanmò 100 jou di nan yon videyo. Jodi a fò nou tout dakò, paran timoun nan pèdi dwa sou li vre. Fò nou tout dakò pa gon leta ki gen kapasite pou netralize gang yo vre. Fò nou dakò sou sa. Demen maten la Kwadèboukè bezwen fè yon masak sou popilasyon an, l ap fè l. Pèsòn pa ka anpeche l fè l. Aprè demen, Krisla bezwen fè yon masak Kafou, l ap fè l. Pèsòn pa ka anpeche l fè l. Aprè demen, Ti Lapli vle fè yon masak Gran Ravin, l ap masakre kantite moun li vle, boule kay yo vle. Babekyou ta vle fè sa nan Dèlma. 5 segonn ta vle fè sa Vilaj de Dye. Nan Gresye, ti bebe Bougòy ta vle masakre. Baz kòman 103 zonbi ta vle masakre. Ti bout ba ta vle masakre. Y ap fè l. Travèse Latibonit. Si kòman lòt la, Luckson oubyen Nixon m pa konnen. Baz Gran Grif ta vle masakre w, nèg sa yo fè plizyè masak deja. Yo ta vle al Lyankou y al masakre moun oubyen Ti Rivyè a, jan y abitye fè a. Si Ti Mepri ta vle masakre Jan Deni, y ap fè masak. Si Jeff Gwo Lwa ta vle fè masak e Carré Kanaran oubyen e Mibalè, nou sonje lè yo te rantre Mibalè, kantite masak yo fè deja. Nèg sa yo ap fè masak tout Mon Ri, yo fè masak tou Sous Matla, yo fè masak plizyè kote, men si yo vle fè masak demen maten, pa gen pèsonn ki ka anpeche yo, malgre gen lame Dayiti, gen lapolis nasyonal, malgre genyen FRG, Fòs Nasyonzini sou teren an, malgre gen mèsenè sou teren an. Donk tout moun dakò ke Leta pèdi misyon l, Leta fayi a misyon l. Leta vin envèse. Paske tout kote m sot site la yo a, se de kote Leta pa prezan ditou. Kidonk nou tout dakò ke Leta pa kapab. Men si Leta pa kapab, why n ap kontinye peye moun ki nan Leta sa a? Poukisa n ap kontinye peye yo? Se yon peyi ki livre a li menm. Se yon peyi pa gen pèsonn k ap dirije l. Se yon peyi ki pou kont li, yon popilasyon ki lage pou kò l. Popilasyon an pa ka defann tèt li. Nan tout peyi a gen pòs de peyaj. Latibonit jodi a menm nan sous dlo gen pòs de peyaj. Se 25 goud pou yon peyizan genyen pou l achte yon bokit dlo nan sous ke Letènèl, Bondye Papa a fè nan nati a pou sèvi pitit li. Tout transpò monte nan peyi a. Pou w soti de yon zòn a yon lòt zòn, si w te konn peye 10 dola, jodi a w ap peye 100 dola paske fò yo ba bandi lajan. Kidonk, jodi a, bandi a vin yon mo ke tout moun oblije di l. Bandi a vin kousi i pi fasil jodi a pou yon jèn gason rantre nan gang ke l al lekòl. Gen plis fasilite jodi a pou yon jenn gason nan peyi a vin yon chèf gang ke li vin yon pwofesè. M pa konn si n dakò, si n konprann. Gen plis posibilite jodi a, olye w gen yon bon mekanisyen, yon jenn gason vin yon bon mekanisyen, ke l vin yon chèf, l ap pi fasil pou l vin yon chèf gang. Gen plis posibilite ann Ayiti jodi a, olye w gen yon jèn fi ki vin yon enfimyè, ki al lekòl, k ap prepare tèt li pou l vin yon enfimyè oubyen nenpòt kèl pwofesyon, li prefere madanm yon gang. Paske l pa ka fonksyone, paske Leta pa egziste, pa gen anyen kreye pou yo. La a se pa eskiz m ap chèche pou jèn nan, men pa gen kenn atraksyon, pa gen anyen ditou. Yon peyi ki fèmen. Jiska prezan, nou ka di Ayiti se yon peyi ki gen chans wi, jis kote m ap pale la. Gen de zòn jiska prezan, gen ti jèn k ap fè anpil efò, ki al lekòl apye nan pousyè, k ap goumen, k aprann metye. Gon ekip ti jèn k ap fè komès, malgre yo pèdi machandiz yo, yo kontinye ap fay. Kidonk sa se yon espwa ki ta va montre ke tou nè pa pèdi. Si nou te gen gouvènman, nou te gen moun anndan Leta. Paske malgre tout sa w tande a, gen de zòn gen anpil jèn ki fè efò. Menm zòn kote bandi yo kontwole yo. Zòn kote bandi yo kontwole yo, gen de jèn ki chwazi pa antre nan gang. Men kot Leta kounye a pou ankadre, pou kreye posiblite, pou gen lekòl, pou gen inivèsite ap fonksyonèl, pou gen pwofesè, pou pwofesè yo gen bòn kondisyon de travay pou y al fè kou yo, pou gen de jèn ki vin pran larelèv. Paske adaj la di, si jenès savè, vyeyès pouvè. Se sa wi yon adaj fransè di, si jenès savè, vyeyès pouvè. Si nan jenès yo, Se zam nou mete nan men yo. Aprè 20 an, ki peyi nou pral genyen? Nou pral gen yon Somali. Plis ke Somali. Paske jodi a m pa konn sa k fè diferans la non. E paske gen kèk ti kote ki poko fin tonbe an Ayiti. Nou ka di tout peyi a pa gangle, pratikman. Pa egzanp, si yon moun al Jakmèl, ka gen ti gwoup gang kèk kote, men Jakmèl se yon kote moun ka fonksyone. Si w ale Miragwàn, pa egzanp, avèk efò e komisè gouvènman an, Jean Ernest Muscadin, ou ka di se yon depatman k ap fonksyone. Si w al nan Sid, ou ka di se yon depatman k ap fonksyone. Si w al nan Grandans, w al nan Nò, menm lè gen gang, gen ti zòn nèg gen zam k ap fè ti aksyon. Men, ou depatman ap fonksyone, w al nan Nòdès, w al nan Nòdwès. Si w al nan Plato Santral la, menm lè nè bandi yo pran Mibalè. Gon gwo lopital ki espesyalize nan plizyè bagay ki pa ka fonksyone paske gang yo gen kontwòl li. E dènyèman, mwen te wè kòman Jeff ap fè otorite fè tenten. Lè l fin woule yo nan farin. Pu e senpleman paske nou gen move dirijan. Sèlman sa. Paske se yon pakèt dirijan krab ke nou gen. Dirijan yo kite misyon yo, y al fè sa pou yo pa t fè. Mete zam nan men ti jèn, nèg ki nan politik, nèg ki nan sektè prive. Nèg sa yo pa bezwen konn si peyi ka fonksyone, yo menm depi yo ka fè lajan. Y ap voye lajan nan bwat bay chèf de gang pou yo kontinye fèmen peyi a. Antretan gon blofè nan tèt peyi a k ap mache ba moun manti tout kote. Mwen m ap mande yon nèg tankou Alix kisa l ap dirije la? Kisa yon nèg tankou Alix ap dirije la? Ou gon peyi ki gen pwoblèm nan tout do l, nan tout zo li. Peyi a pa ka fonksyone, Ayiti pa ka respire. Antretan, nèg la kontinye ap vwayaje, nèg la kontinye ap boule kòb, nèg la kontinye ap jwi privilèj Leta a. Nèg yo kontinye ap fè krèy avèk ti jèn fi, bagay sa yo, paske afè nèg yo ap mache. Pandan zafè nèg yo ap mache, peyi a pa ka fonksyone. Majorite a pa ka fonksyone. Tout pèp la pa ka soti de tèl zòn a tèl zòn, si yo ta gen malè yo gon anvi pou yo soti de tèl zòn a tèl zòn, kounye a sa pral koute yo chè. Paske fò yo finanse bandi a endirèkteman. Kidonk, fòk yo finanse bandi a endirèkteman, fò yo finanse bandi yo. Paske bandi yo mete pòs de peyaj nan tout kote. Piske yo mete pòs de peyaj tout kote, kit ou vle l, kit ou pa vle l, kous machin nan te 10 dola pa egzanp, epi kous machin nan pase 30 dola. Paske fò chofè machin nan oubyen mèt machin nan pase bay kòb la paske bandi yo mete pòs de peyaj la. M di nou sa, m t ap pale avèk yon chofè ki gen bis k ap Pòtoprens, ki gen plizyè machin. Epi nèg la ap ouvè kò l pou l ap di w ke se sèlman bis li, bandi pa ka kanpe. Sèlman bis li, bandi pa ka kanpe. Poukisa bandi pa ka kanpe bis li? Se paske l rantre nan kowoperasyon avèk bandi yo. Li menm li peye kòb li chak semèn. Mentnan kiyès k ap peye l? Ti pèp la ankò. Kidonk yo sibi masak tout kote. Kounye a, gen kote masak la pa fèt fizik, men masak la fèt nan pòch yo. Masak la fèt nan pòch yo. Kidonk sa se Ayiti. Ayiti vin yon kafou difisil, yon kafou tenten. Medam, mesye, nou konnen pwovèb la di, en toute chose il faut considérer la fin. Men rete pou m ba w randevou nan yon lòt edisyon. Ou t ap swiv emisyon pa w la ki se Randevou ak lapawòl. Non pa m se Saintilus Saintilme. N ap wè nan yon lòt edisyon. Babay. Radio Télé Pam envite w nan Randevou ak lapawòl. Nou gen zanno nou ka òfèv, blan pa pran nou oserye. Randevou ak lapawòl, fòk pawòl yo pale. Atis, vin pale pawòl pa w. Ekonomis, vin pale pawòl pa w. Travayè sosyal, vin pale pawòl pa w. Avoka, vin pale pawòl pa w. Nan Randevou ak lapawòl sou Radio Télé Pam, tout moun gen pawòl pou yo pale. E y ap pale pawòl ki dwe pale jan yo dwe pale l nan Randevou ak lapawòl. Tanpri, telechaje aplikasyon Télé Pam TV a, se dwa w pou gen randevou ak lapawòl. Kite pawòl la pale.